Jan m wè w byen kanpe la. Hein, m pa wè poukisa w ap kriye pou azigra sa, poukisa w ap kriye la. Men gade, gade, gade bèl moun k ap pase bò kote w la. Hein? Solisyon nan men w, degaje w konnen. Sa m mete? Oh! Oh! E sa k pase fi sa la menm? Pè la. Yo, m konprann tout nèg te ka gen yon relasyon ouvèti. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay man. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a konsa, man. W ap fè pale gason mal, man. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm, man. Fò w konnen kè brize pa lanmò, man. Bay parese w ap regle la, man. Leve pou w al redamou yon lòt fanm, man. Kèt mesye. Tout kote map pase mwen bay imilyasyon. Waw. Bagay sa banm tèt fè mal wi paske viv san fanm nan se yon vi bèt li ye. Ou mèt tann mwen, map vini. Ey pitit sa w genyen, sa w genyen konsa w anfòme konsa? Kò w te byen pwòp, sak pase w, sak genyen? Chet mesye, fòm pran lari a la kou moukyèl. Se gade kaka mesye, sexy sa nan mouda mi nan mouda wi tonton. Ey Dieudonné! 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 Men wi, ou wè map vini ou kouri wal mawon, paske ou konnen ou annafè avèm. Ou fin manje kòb mwen ou pa banm sèvis. Avan mwen ou tap fè grimas avèk ti radòt ki nan menw lan, ou konnen mwen m pa pèse. Wap jwenn avèm tande, kòb mwen ou pap manjel pou granmesi. Oh, apa l pa la? Li mawon, tout pòt li fèmen. Gade, tout pòt li fèmen. M regrèt m pa t gentan pran yon kle wi. Si m te pran yon kle lè m t ap kite kay la, kounye a m t ap gen aksè anndan. Menm nan mouda w. Menm si w konnen m ap ba w vag, an verite m p ap ba w vag lontan. Sa m mete w? Midley la fè m twòp menn. Franchman Midley fè m andire twòp bagay. M santi m pa merite viv ankò menn. Franchman si m te ka monte poto sa, m te monte m lage kò m anba m mouri m mouri menn. Olye ke se Midley ki met fen avè vi m, pito e mwen ki tiye tèt mwen pou kont mwen. Kèt menn. Bon. Finalman, se la pou m chwazi kite tout soufrans yo dèyè m. M pa jwenn yon bon kòd. Ok. M sonje kal gadòl sa. E Minouch ki te ban mwen. Sa ap ka, sa ap ka pran, sa ap ka, l ap ka, l ap ka toufe kou m. E wè l wè m chak jou ki fè l kole yon dingèt nan bouda m. M panse si m mete yon fen avèk li, lè l pase la omwen l a wè kadav mwen, l a satisfè. Mesye oh mesye gade travay ti nèg la mesye gade travay ti nèg la e poukisa w chwazi plan sa pou fè hein hein pitit poukisa w chwazi pou prann tèt ou la sa kap pran w la e sa kap pran w la e pou yon vye moun konsa pou w chwazi touye tèt ou hein yon moun ki pa menm vo lapèn menm menm non w chwazi pou fè tèt ou mal hein yon moun ki pwomèt ou lanmò ki voye tiye w gade sa w chwazi pou fè tèt ou aah non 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 m pat panse sa pou ou non anben w pa renmen tèt ou. Ou pa renmen pwòp tèt ou? Pou yon vye Midley epi pou wap fè travay sa? Haa non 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 non. Ebyen lè w fin te touye tèt ou a kote w tap kite m? Kòman w tap kite m di m? Banm di w. Ou pa nan plas mwen. Sa vle rann ke ou pa kapab konprann kòman ke m ap soufri. Kesyon ke m ap poze tèt mwen, èske ou menm, èske sa poko janm rive w pou ou gen yon moun ke ou te renmen anpil epi tou pou bon plezi konsa l vire kite w? E aprè kite l fin kite w la, l ap menase vi w. Se meyè fason ke m te kapab mete fen avèk mòd istwa sa, istwa mwen avèk Midley la. Se tiye tèt mwen. Sinon istwa sa p ap janm gen yon fen. Mwen m pa wè rezon, m pa wè rezon pou ta tiye tèt ou la. Li pa, sa pa vo lapèn. Li pa vo lapèn pou tiye tèt ou, lavi kontini. Antoulèka Wilton, m ba w 2 chwa. Swa w kite zòn nan, ou al viv yon lòt kote ansanm avè m, chwa w nan men w, e ou k konnen. Ebyen antoulèka, ann ale, ann ale, ann soti nan raje a la. Ba rezon pou w chwazi e plan sa w chwazi pou w fè, pou w pran. E desizyon sa pou w pran. Ann ale, ann ale nan lakay. Kèt mesye! Sa Djedrebèl fè m la? M peye Djedrebèl pou l fè yon travay pou mwen, Djedrebèl pa fè travay la. M wè Wilton ap mache nan tout savann nan. Djedrebèl panse l ap manje lajan m nan konsa? M p ap ka pèdi kòb mwen an non. Si m pa jwenn yonn, m ap pran yonn kanmenm. Ale wè pou kèk ti kiyè diri wi. Wilton ba li paske lavi a chè podyab kounya pou yon moun manje se 3 4 5 moun ki met ansanm. Wilton ba l yon kiyè diri epi tou li chwazi blo m. Li panse l ka manje kòb mwen an konsa? E pa vre, m p ap kite Djedrebèl manje kòb mwen an konsa. Fò Djedrebèl peye m kòb mwen an. Si l pa t ka fè travay la se pou l te di m li pa t ka fè l. M t ap chèche yon lòt pwofesyonèl. M rayi annafè a ti grangou. E vre wi m rayi annafè a ti grangou. Djedrebèl panse l ka mawon m epi Wilton nan men m, m pa ka kite Wilton konsa non. Non, fò m jwenn a Wilton kanmenm. M ap tounen yon pèsekisyon pou Wilton. Epi tou avan yè Jimmy an menm m wè k vin lakay mwen la. Li vin sou kou. Èske se pa yon konplo? Paske se zanmi Wilton li ye. Men si se yon konplo, m ap pare pou li. Paske mwen menm, m p ap pèdi menm nan fim nan. Mwen menm, m p ap pèdi. Aktris prensipal la se mwen pou l ye. M p ap pèdi. M ap met kò m deyò m al gade kote m wè Wilton nan. Antoulèka pitit, mwen mete w lakay ou la. M pa mete ide sa nan tèt ou ankò. Pa janm met ide sa nan tèt ou ankò poutèt lavi, lavi bèl. M pa wè rezon pou w al touye tèt ou pou yon moun. E menm moun nan pa menm vo lapèn menm. Poze san w, pran souf ou, pran tan ou pou w reflechi. Dènye desizyon an nan men w li ye. M kite w lakay ou, e ou k konnen ki desizyon w ap pran nan sa. E fò w pran yon desizyon, fò w pran yon desizyon. M pa t gen lòt ide nan tèt mwen ke tiye tèt mwen. Donk, mèsi anpil. M swete ke Bondye ap remèt ou sa. Antoulèka pitit, m ap tounen vin wè w tande, m ap tounen vin wè w. Antoulèka. Kibò w ap tounen vin wè l la? Kounye a Minouch ou ye? Eksplike m byen si sa Minouch ou ye kounya m tande l ap tounen vin wè w. Kibò? Fi sa menm nan mwen, se yon pongongon ou ye menm. Tout kote nou ye ou la. Ou sonje sa m konn fè w? Antoulèka, gade, byen jwenn byen kontre. M pare pou m pa pè w. M t ap jere w antanke w zanmi. M pa t vle tonbe nan pwoblèm ansanm avè w. Menm w ap chache pwoblèm, w ap jwenn a pwoblèm. Ou tande sè m nan? Si w t ap jere m antanke zanmi, e pa mouche m ou t ap bezwen. Li pa mouche w. Ou t ap tann pou m te kite l. Li pa mouche w poutèt ou te kite l. Ou te kite l pou afè pa bon. Ah, ou se yon ti kriye monchè. M pa yon ti kriye. M pa fè zen avè w nan lari, men m pa yon ti kriye. Ou te kite l pou afè pa bon. Men pa ka kounye a w kole yon pongongon nan kò l. Kite l fè vi l. Antouka, w ap jwenn avè m tande. W ap jwenn avè m tou. W ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. M ap pare pou ou. Mwen menm tou, m ap jwenn avè m. Trayizon. M ap trayi w menm. Poutèt ou pa bon moun menm. Nan makout moun lenbe w ap wè Wilton. E ou menm kote w ta pral la talè a? Avanyè, kote w ta pral la? Men finalman, m pa granmoun ankò? Jiskaprezan m pa di w pa granmoun non, m mande w kote w ta pral la? Tout sa m ap fè, m oblije ba w yon eksplikasyon sou sa? Bon, w konn sa deja. Men kote kè w ye menm ofinal? Kè m nan kè m. Ok. Kòm pandan tan sa yo, mwen, ou plis anvi wè malè m ke bonè m. Ou ta plis renmen wè ke m pa egziste ankò ke m egziste. E sa w ap tann paske m wè w toujou byen anfòm, avan wè m wè w t ap sove. M pa t ap sove. M jis granmoun t ap pati. Ok. Enben, kòm ou ta toujou wè ke mwen pa egziste ankò, jis pou w te kapab erez nan vi w, mwen apèn sot tante fè sa la. Lè w pase anwo w ap wè pye bwa a anlè a. M panse w ap jwenn yon kòd ki pandye. E sa k fè w pa t fè l? Gras a Minouch. Minouch? Minouch gen tan. E pa sa non, li bezwen w kòm gason epi tou tout kote w ye li bezwen. Men on Minouch ki sove w. Enben l ap jwenn avè m tande. L ap jwenn avè m. Ah, lè l al ta pral tchwe tèt li a. Li pa t chache yon bon kòd vre, kot sa li te pran? Ay, a m pa ka delage l. E sa l ta pral tchwe tèt li a? Ou wè Minouch? Minouch ap jwenn avè m wi. An Minouch pa kite salopri a pann tèt li vre l vin sove l. Bon, sa Minouch genyen menm? E sèl Wilton ki enterese l, li pa ka jwenn lòt nèg nan katye a? Mesye, genlè si m pa t kite a Wilton, Minouch te ka ban m pwazon wi. Antanke bon zanmi m, m pa konnen si Minouch te gen zye pou Wilton. M pa kwè e kon m kite Wilton nan non Minouch te renmen Wilton. Minouch te gentan renmen Wilton, li t ap pran pretèks li zanmi m. Genlè se yon byen m fè pou Minouch wi pandan m kite Wilton nan. Men l ap jwenn avè m paske l fè grimas la pa touye tèt li. L ap jwenn avè m. Oh, kite la patnè. Mwen se sa k ap bay la. E pa depi avan yè a menn, depi lè nou te kontre mwen ansanm avè w avèk Milton, pa m wè w ankò menn. Ou konnen nou trankil menn, nou pa mache, nou vire, nou pa fè anyen nou vle. Ban m nouvèl misye, pa m pran nouvèl misye menn. Monchè, m poko wè nèg devèn tankou Wilton menm bwòdè. Nèg sa a bwòdè. Misye fin pati. Misye fin fè valiz li. Gon k rele Midley la bwòdè. Pran misye, l kwaze a misye. Li sezi valiz la, li bat misye byen bat. Avan yè mwen k bay misye 50 goud pou l rive lakay li la bwòdè. Sa w di m la menn? Jan w tande a. Yo, m konnen w, oh, apa w touye m mezanmi! Ou konnen m pa, ou konnen ba, ou konnen materyèl sa pa ka ret atè monchè. Oh, fò w veye w. Oh, pandan m ap di w sa menn, anben misye ap mete m nan pwoblèm ansanm avèk sexy a wi menn. Sa w konnen, avan yè, pandan m lakay la menn, m pa gen anyen, kounye a m soti m al pran lari a. Pandan m ap soti konsa, m annik ouvè pòt la klap! Epi tou men kote Midley la menm. M ap soti ploup ploup ploup. Sa w fè? Epi tou Midley gentan wè m. Kounye a m tande y ap di, Byen trè bèl, byen trè bèl! Kounye a ou nan kouri ou menm rastaman, ou nan kouri pou Midley tou? Towo sa pa t la monchè, m te rezi, m te kite towo a atè monchè, m pa t ansanm avè l, poutèt sa m kouri apre sa m t ap frizi. Bon Midley la, bat Midley gen m nan kè pou Wildon, e si w wè misye pa kite zòn sa, e m gentan manje lajan Midley, mwen menm a Midley n ap nan pwoblèm. Kèt! M ap al pale a misye. Fò w ede m wi Djed la. Fò w ede m. Bwen, pa gen pwoblèm menn. Ok patnè m. Se, èske Wilton ap mete m nan cho avèk sexy a vre mesye? Men, si misye konnen li tounen nan zòn nan anka, li panse l ka mete m nan cho avèk sexy a, e m gentan manje lajan sexy a, Wilton gen 90 pousan chans m ka touye l. Rezon k fè m envite w se pou m ka pale avè w sou sitiyasyon m konnen k ap pase de w menm avè m. Waw, m te renmen patnè a wi, patnè w te ye a. Ah Wilton, vòlè a pa itil la. Ok. M te vin sispèk nan mitan sitiyasyon sa, antanke fi, ou t ap bezwen yon moun bò kote w pou ki pale ansanm avèk ou. pou w tande l, e pandan w ap tande l tou, pou w ka eseye konprann kèk lòt bagay. Nan moman an, m twouve se te posib pou m te envite w pou w te vin chita la ansanm avè m pou n te ka pale, pou m te ka konn kèk ti bagay de pli, e apre sa pou m ka di w sa ke m santi e sa m resanti de sa. Ebyen, jan m ap pase, jan m ap panse a la, kòm ou di m t ap bezwen moun, byen petèt e ou menm? M pa ko di sa, men finalman nou poko konnen alavni ki sa k ka rive. Ebyen oke, pale m ap tande w, bann nou tout se menm. Midley, m rete kwè tout mond lan chaje ak moun ki pa bon, chaje ak moun k ap fè move zafè. Men nou pa ka, ou pa ka sèlman pran tout moun ou mezire nan menm ti mamit. Sou latè, Mwen te kwè menm Jezi Kris t ap mache avèk tout disip li yo, te gen pa t bon ladan yo, men pami yo, te gen ki te bon kanmenm. Men ou pa ka mete m nan menm ti marmit ansanm avèk tout moun nèt. E si m t ap mezire tout fi, m pa ta ka mezire w tou pou m ta di tout fi pa bon. M pa rete kwè sa w di a gentan gen yon lojik ladan l cheri. Jimmy, ou vin preche levanjil oubyen ou vin di yon bagay? Paske m wè bib pa nan men w w ap pale m de disip ki t ap mache ak Jezi Kri. Di doktè a ki maladi w soufri epitou l ap ba w medikaman. Ou pa bezwen pase pa 4 chemen. M pa gen tan pou m pèdi. Midley, m pa t vle di w li tou dwat. Paske nenpòt jan l ye, m gen yon presantiman e m gen yon santiman k ap bat pou mwen depi lè ou t ap di ou te ansanm ak Wilton. Men lè sitiyasyon te kòmanse ap dejenere, m se youn nan moun ki te gen yon rega soutni, ki t ap gade w. E sa k fè, gen dèfwa ou te konn lè dènye lè Wilton t ap deplase a, ou wè m te sèlman retire kò m. Se an rezon de pou pa t lote m menm jan ak tout moun. Midley m renmen w. E m ta renmen pou m fè yon vi ansanm avè w. Ou renmen m Jimmy. Wilton te konn bay pi bèl pawòl pase sa w ap di yo la. Ke vle di ti sa yo m abitye avè yo. Antouka, m ap panse pou ou, ok. M te gentan wè se sou sa w te kanpe. Depi lè w t ap vin pran pòz ou, m felisite w, ou s on fanm djanm, ou s on sesi. M te gentan wè sa. Antouka, m ap panse pou ou tande. M ap panse pou ou. Midley, anndan sikwi vi a ou ka wè jodi ou pa konn demen. Lese letan jayi pandan ke nou gen posiblite a. Pa kite twòp tan ekoule pou ap panse pou mwen epi pou mete m nan fason ou a demete la. Konnen ke kè m ap panse avè w. Ou byen di wi, menm jan Mikaben, gad jan l t ap byen pèfòme nan konsè epoutan se jou lanmò l ki te rive l pa t janm konnen. Antouka m ap panse pou ou. Men jan w ap gade m nan la, jan w vini e konsa m resevwa w tande. Midley, nou pap gen pwoblèm ak sa. Mache podyab. Li te panse jan m wè mwen e konsa e konsa m ye menm. Jan m vini konsa l ap resevwa m. Mwen menm, li te panse l pral fè m menm bagay konn ap fè Wilton. Li wè jan m wè ap fè Wilton m kouri bagay sa yo. L ap sezi wè sa. M pa gwo gason menm. M ap alèz ap sou m. M ap fout pete dènye tèt mwen nan kay la tou. Franchman, m rive nan yon kafou, m pa konn kisa ke m dwe fè mwen menm. M pa konn si m dwe avanse, si m dwe rekile. Franchman, e kòmsi Midley mete m nan ti soulye m. Alò, e sa k rele renmen an, e sa k rele lanmou an sa? Pandansetan w fè chen dèyè youn, li menm ankò l ap menase vi w, men yon lòt li menm, e youn kisa l ta dwe bay pou l posede w? Hum, finalman lanmou menm menm menm, pou di gen moun ki ka rive defini sa, franchman m pa kwè sa. Shit mesye, e pa jodi a la m chita la menn. Baz la blanch la menn, m pa gen anyen nan menm la pou m vire non jodi a. Sa k ap pase konsa? Nèg yo chita lakay yo, yo pa vin nan baz la. Yo pral dèyè yo ala mal lòt bò a la menn. M Dimi menn, Dimi pa janm vin nan baz la jodi a, li te di m mwen avè l nou gen randevou pou l vin nan baz la, m pa wè l. Yo genlè konnen y ap kite m nan baz la la, m ap vin pase grangou la. Yo konnen bandi pa konn zanmi moun, m ap fout, m ap mache m ap vòlò yo tout. Sa k gen la, gen la? Ou pa pale konsa. Ou konnen menn, poze la. Nou pa pou kont nou. Sa pase menn. Mwen ansanm avèk de kouzen m la. De kouzen w? Nèg sa yo, kote nou soti mesye? Nou sot andeyò menn. Andeyò? M konnen nèg andeyò nou tou pran pòz frekan nou. Non, non men nou pa frekan, nou pa mal. Yo, Dieudebel, fò w tande m baz. E la m ye avan, fò w tande m avan. Fò m tande w. E nèg mwen yo ye, nèg piti yo mwen yo ye menn. Mesye, nou konn sa k pase, wè misye, e misye, e misye, e misye kòmandan isi a. Se fon ti kanpe pi lwen, pase mwen m pa fin fye nèg andeyò non, a yo di m nèg andeyò jan malfektè menn. Non, nou menm nou poze, nèg poze. Pa konsa baz. Nou e timoun mwen yo ye baz, pa menm bagay konsa. Ok la, tchoka mi, tchoka. Non, oh oh. M gentan pa sou sanm la non. Pa nan bagay konsa non, pa e pa pou mwen ankò menn. Ah monchè men, nèg lakay ou. Pa rale, pa rale men, pa rale men. Non, yo di m nèg andeyò an jan gon san malfektè nan yo. Frape men, frape, frape, frape. A di si m pote yon nèg ba ou kounya la, m pral trèt ou. M ansanm a ti kouzen m yo, yo pa konn abitye m, m pa ka ap vire la konsa ansanm avè yo. Non, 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 frè, kòm ou di m nèg yo ye nèg ou yo ye, e sa ka fè m fon ti chita la. Chita, men mesye, nou pa frekan mesye. Ah monchè, wè nèg trankil nou ye, wè nèg andeyò pa trankil menn. Nèg andeyò gon pòz frekan mwen depi nou fè kaka nan zòn nan m ap fout plen mouda nou papa. Eh eskize m, m pral fè yon ti pipi la baz. M ap kite nèg yo la ansanm avè w. Yo, e piti m yo ye, m pral fè yon ti pipi la. Kite nèg yo la avè w. Ou kite nèg yo ansanm avè m la? Ah monchè man. Oh oh, e pou mwen yo ye man. Pa gen pwoblèm. E nou menm mesye, di m non, kote nou soti Ayiti menm? Zòn Laplèn Ti Sak nou soti menn. Oh, kote ki gen mizè. Poze, poze nèg. Anben mesye, e pa nou chita, e pa nou kanpe mesye. Chita non mesye. Nou mèt chita, nou pa menm pè non mesye. Nou mèt chita, depi wè Dimi te gentan di m se kouzen nou nou ye a. Nou mèt alèz nan baz la. Fò nou degaje pou nou wè si n a vann yon vye, voye vann yon vye tè Ayiti pou nou ka pran kòb nou menm. Isi a. Ah e pa Djed Rebel m ap chèche a?